Istwa sa nou pral gad la, se yon istwa vrè. Nou sèlman itilize lòt imaj pou kenbe konfidansyalite pèsonaj yo. Maria ap viv ak de pitit li epi mari l. Yon bèl vi si plizyè moun ta gade sou kalite bèl kay, machin, lajan ke fanmi sa a posede. Men ofon, mank dyalòg ak plis tan ki akòde ak travay olye de fanmi an ap touye tankou dife w pa rann kont k ap etenn lanmou li menm ak mari li Bertrand. Kòm lanati pa janm dakò okenn vit taye banda sou li, afeksyon ki mal eksprime nan koup la pral fè Maria pran wout nan yon lòt eksperyans e se la a tou kalvè l ta pral kòmanse. Aprè anpil bèl sms an kachèt, Maria pa t ka kenbe. Anvi fè bagay ak David sou mari li te pi fò ke li. Se pa t sekrè tou pou Maria ke David te gen madanm. Men kon di pawòl la, se de granmoun ki te gen konsantman. Volim fè lanmou an kachèt ak David la te vin gen plis foug chak jou pi plis. Se pa t anvi fè bak sou enfidelite a ki pa t la. Men bèl avanti sa a te nouvo pou Maria, li pa t ka kanpe l ak fòs pa l. Enfliyans dwòg ke David plede bay Maria san konsantman l ta pral mennen l nan yon lòt avanti ki pi rèd ke sa, lanmou a twa. David envite madanm li rantre nan chanm nan, dezabiye l e yo te kòmanse karese Maria. O o, a pa gen kamera tou? Yon melanj dwòg, tèt vire ak yon karès san pran souf te fè Maria pa t gen kote pou l mete kò l. Ant dousè ak wont pou enfidelite l, Maria pa t konn sa pou l te chwazi. Men kase fèy kouvri sa pa souvan egziste lè w tonbe nan kou w pran w konnen. David ak madanm li te deside fè Maria chantaj. Moun sa yo se sa sèlman yo fè nan vil la, kouche ak fanm oswa gason ki vilnerab pou yo kapab soutire lajan tanzantan nan men yo an echanj de silans yo. Sinon yo t ap mete mari Maria a okouran sou zak enfidelite a. Chak jou se te konsa. Maria t ap bay lajan san grate tèt. Sinon verite an t ap pran lari. Yo arive menm mande Maria machin li sou pretèks ke li vann yo oswa fè yo kado. Menm mèb lakay Maria pa rete. Chalè a te kòmanse rive twò lwen pou Maria. Bay mari li verite? Bon, e si l kite l? Kesyon sa aktyèlman la a ap poze nan anpil fwaye. Anpil madan marye, jèn fi oswa jèn gason rive nan yon sitiyasyon parèy. Genyen ki panse mete fen nan lavi yo. Genyen tou ki gentan rive fè sa. Men gen yon pati tou ki rive pran kouraj yo a de bra pou yo bay verite a olye yo dakò kite kriminèl ap fè yo monte le syèl pa do. E ou menm si w te nan yon ka konsa, sa w t ap fè? Istwa sa nou sot gade la se yon istwa vrè, men pou konfidansyalite pèsonaj yo, nou itilize lòt imaj.